Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se Albert's Family ki antre lakay nou yon lòt fwa. E fwa sa m vin fè ti videyo sa pou m di nou premyèman, bòn ane. Bòn ane 2023, byen ke m konnen li difisil pou sè dènye tan pou moun pase yon bòn ane, men kanmenm n ap kenbe. Bon konba, tchenbe rèd pa moli, jan yo di a. E dezyèmman, m vin pwofite di nou ke chanèl YouTube la pral kontinye rèd, rèd, rèd la. E nou gen yon nouvo manm nan fanmiy lan ke m ap gen pou m prezante nou trè, trè byento nan yon lòt videyo. Donk rete branche! Rete branche jan m di nou an, e pral gen nouvo bagay. DJJ anfòm, Stéphanie anfòm, DJJ ap grandi seryezman. Li gentan gen 1 an la. E yeah, jan nou ka wè, m kwè m poste yon short kote DJJ te gen first haircut li. Li fè bèl ti tchas bay. Yeah, de jou an jou l ap plis sanble avè m. Sa ke m byen kontan. Ok. Donk, mwen pwofite di nou mèsi toujou. M toujou ap remèsye nou. Toujou, m ap still kontinye remèsye nou pou sipò ke nou pote pou chanèl la. M wè ke gen moun ki kontinye ap abòne, moun ki fèk vini sou chanèl la, m ap di nou byenveni. E ou menm ki te la deja, n ap di w rete la toujou, toujou sipòte nou. Epi, bon, se ane sa la, se ane nou sipoze monetize chanèl la. Ok? Donk, pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Right? La, mwen nan lari la, mwen ap fè yon ti Uber. Donk, yeah. Ok? Epi, m di, ah, bon, m fè yon ti videyo pou m lage. Epi, m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Donk, alright.